Gen egri bò isi a, menm yon ti stand ou gen yo kraze. Depi wè yo egri m pou ti live la m ap fè a. Pou ti live la m ap fè a. Wi, ou gen pou wè. Èske nou wè limyè m nan? Wè, limyè a pa parèt. Paske yo kraze sistèm mwen, guys. Tout sa m fin prepare kòm setup. M pa ka manyen isi a, m pa ka fè anyen non. Ann ale. Poze peyi mwen. Yo rayi moun pou tout sa w fè, oh. Yo mennen tout moun la, yo kraze afè m, epi kounye a aprè sa w tande, lè w pale de yon bagay, yo di, oh pitit, pa konn sa w ap pale a non. Depi e pa ou k achte l. Sove peyi mwen. Tap, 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 tap. Good morning, good, no, an di good morning, good afternoon. Kote m te ye? M la. Nasyon. Welcome guys, welcome Choubè. Tap the screen and share the live bro. Tap the screen and share the live. We need to tout moun nèt tape ekran epi pataje silvouplè. Ale tete. Thank you, thank you. Choubè the GOAT. E nèg ki manje, kòman bagay la ye? Shrimp a tout lobster ansanm wi. Woyoyoy. Veye kolesteròl zanmi m. Thank you for tapping and sharing the live guys. Anpil enfòmasyon k pral tonbe aswè a la. Nou souvan wè live lan fèt an samdi avèk an vandredi. Sorry guys. Vandredi an m pa t santi m twò byen menm. I was so tired. Samdi ankò, same thing. I couldn't be. Nèg New Jersey, welcome, brother. Pou moun ki pa konn motif, pou tout moun ki pa konn motif live lan, men kòman li ye. Nan kòmansman nou bay tout enfòmasyon ki genyen yo, epi apre sa ou poze kesyon, epi nou menm nou reponn. Ok? So hello, hello, la reine des fleurs. Yeah. So tout kesyon, nou pral pale de sa gen rapò imigrasyon avèk taks, epi apre sa ou menm ou gen rapò avèk kesyon yo. Poko poze kesyon toutotan nou poko etabli sijè yo. Paske gen anpil bagay pou n pale, gen anpil bagay pou n di nan moman sa n ap pale a la. M ap tann m rive avèk 1000 tapotaj epi pou m ka kòmanse an live lan. M ap tann mwen rive avèk 1000 tapotaj, 1000 likes nan live lan. Epi mwen menm pou m ka kòmanse. Ann ale. Chak moun ki vini, silvouplè, tape ekran, tape ekran, tape ekran, epi pataje bay 10, 15, 20 moun nan. Nan moman, pa rele, pa rele m, ekri m sèlman. Pa bliye tape ekran, tape ekran, tape ekran, epi pataje l bay 10, 15, 20 moun. Si chak moun voye l bay 15 moun, chak moun voye l bay 10 moun, Nan 12 moun m genyen an la, si chak voye l bay 10, l ap fè 120 moun. E si chak 120 moun sa yo tapote l 100 fwa, l ap ban m plis ke 1000 tapotaj. E n konn kiyès ki Diplo a, tout sa Diplo di, e li rive. Nou pa pral di n se pwofèt non, men nou konn sa n ap fè a. Nou a 600, nou a 600 tapotaj, so nou rete 400 sèlman. Samba yo rele, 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 rele. V, I'm waiting for you for the tax. You're still not coming. And I'm not gonna forgive you if you're not filing tax with me this year. Thank you for sharing. Thank you for liking. Aswè a m bezwen pase kantite m konn genyen yo pou m ka pataje tout sa enfòmasyon m bezwen. Paske gen de enfòmasyon ki dwe pataje, se paske enfòmasyon sa yo bon e krisyal pou kominote ayisyèn nan. Se youn nan rezon ki fè m toujou pran le swen pou m pale avè nou. Alò, kòm jan m te di an, nou gentan rive a 1000 tapotaj. Mèsi guys. Pa bliye kontinye tapote, men nou pral kòmanse kounya. Mwen remèsye Senyè a paske li fè nou la jodi a. Li kreye yon moun tankou m ki se Benji Peralt. Li arive ban m opòtinite pou m kreye antrepriz lan ki se Diplo Brand and Services pou nou ka ede kominote ayisyèn nan. Mèsi Senyè pou tout gras ou, pou tout sa w fè. Pou kote w soti avè nou, pou kote w mete nou. Mèsi pou gras ou fè nou. Mèsi pou kote w mete nou. Mèsi pou lanmou ou. Mèsi pou afeksyon. Mèsi pou konesans ou ba nou. Si se pa t ou menm, nou pa t ap la. E nou priye Bondye aske ou menm k ap tande nou la, ou jwenn opòtinite ke sa ou bezwen an, sa w ap chache a, ou jwenn ase pou mete nan panye ou, ou jwenn ase pou mete nan valiz ou. In the name of Jesus, we pray. Amen. Thank you guys. Thank you guys for coming. You know what, this is Diplo Brand and Services, Benji Peralta ki ansanm avè w sou tablo a jodi an la pou pale avè w de tout sa ki gen rapò avèk imigrasyon, tax, pa rapò avèk Etazini Damerik. Kounye a la menm n ap pale a la. Chimen lanmou, chimen limyè. Ok, ki enfòmasyon ki gen pou aswè a la, timoun? Aprè midi an la, nou konnen koze imigrasyon pa kanpe, kote ke yo redwi 18 mwa nan sa ki gen rapò avèk TPS ayisyen yo. So, tout bagay tounen an out. So, nou gen jiska out pou nou konnen si toujou n ap toujou gen TPS oubyen nou pa gen TPS. E nou konnen bagay la yon ti jan trè krisyal, trè, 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 trè matchavekyal nan moman an. Paske ba yo deranje ou menm ki rantre sou fwontyè, ou menm ki rantre nan Biden, ou menm ki rantre nan viza, ou menm ki te sou TPS deja, bagay yo trè konplike nan men w. Ok? So, nan moman n ap pale a la, se pi gwo pwoblèm tout moun. Ok, se pwoblèm nan vre. Men mwen menm, nou konnen nan Diplo Branding Services, gon sèl bagay nou toujou ap chache, nou pa chache pwoblèm, nou chache solisyon. Ok? So, nou gon grenn bagay ki ouvè pou nou, timoun te toujou di l, e m di l, m ap di l byen lontan nan live mwen yo, ki se azil lan. Se sèl azil ki ouvè nan moman an pou tout moun. E nou pa san savwa ke yo poz TPS, yo poz ajisteman stati pou nenpòt moun ki vin nan Biden, yo poz green card pou tout moun ki vin nan Biden, so pifò dokiman yo poz. E lè yo poz, yo poz pou jiskaske yo menm yo deside. Ok? So, nou pa okouran de kisa ki pral fèt ak kisa ki yo dwe Ok, so yo poz mezi, yo poz mezi se dokiman nou ta dwe ka soumèt yo. Si yo poz mezi dokiman nou ta dwe ka soumèt yo, sa vle di ke gen anpil bagay ke nou menm nou restren pou nou fè nan Amerika nan moman an. Se vre peyi nou an di, se vre peyi nou an nan pwoblèm, men nou menm nou dwe kòmanse jere tèt nou pou nou konnen sou ki baz pou nou kanpe e sou ki baz pou nou atake. It's hard to understand, guys. It's so hard to understand. Paske sa ki gen nan moman la, li trè, trè, trè nefas pa rapò avèk sitiyasyon n ap viv lan. Gon reyèl relasyon ke n ap jere ki pa ale avèk reyalite ke n ap viv lan. Nou menm ki bezwen jere yon lòt estati, premye bagay nou dwe jere, se regle afè azil nou anvan. M pa gen pwoblèm, nou pral fil taks, nou pa gen pwoblèm. Se vre, lajan taks nou an, nou ka itilize l pou n fè azil la. Pa gen pwoblèm, nou anvi fè biznis, pa gen pwoblèm. Men gon bagay ki dwe kenbe nou sou teritwa. Pa gen pwoblèm, nou pral marye, yon moun ki pral marye avè nou. Men pa bliye, depi se sou Biden ou vini, kit ou antre nan CBP One fwontyè, kit ou antre nan CBP One Ayiti, pa gen posibilite kounye a la pou ajiste estati w. Paske aktyèl administrasyon an kanpe pwosesis sa. Sa k pi enpòtan, se ka jere sistèm pou ou menm pou w ka gen azil ou alamyab. Si w pa ka met tèt ou sou azil pandan w sou TPS la epi w pral dèyè green card ou a, m p ap ba w manti, anvan out lan rive, ou p ap gentan jere anyen. Paske, ann di green card la pran w de 6 mwa a 1 an pou w ka jere tout sistèm nan. De 6 mwa a 1 an pou w jere tout sistèm ou, ou poko alèz pou w ka jere sa w bezwen jere a. Ou poko ka jere sistèm nan jan w bezwen jere l lan. Ok? Ou poko ap jwenn kat travay, ou poko ap ka jere ankenn sistèm. Men l preferab pou w menm. Èske ou ka fè azil pou moun Biden ki gentan gen 2 zan? Yo ouvè, yo ouvè, yo ouvè, yo ouvè fasèt la kounye a, yes, m kapab. Yes, ou kapab. So, li bon. Nathalie, nou poko ouvè fasèt kesyon an. Rete tann pou peryòd kesyon an, w ap ka poze kesyon ou bezwen. Ok? Kòm ou gentan poze kesyon, pa gen pwoblèm. Yes, nou kapab. But nan moman an la, ann fon poz, ann fon poz sou kesyon an, ann tapote epi ann pataje. Ann kite m elabore, paske si n ap poze kesyon, m p ap ka reponn kesyon an pandan m ap elabore. Ok? Yeah, so si nou toutfwa nou pa ka jere dosye, nou vle jere dosye azil nou, fòk nou konnen sou kisa n ap fè azil lan, E evite bay nenpòt moun. Tankou jodi a m ap pale avè nou la, m sot verifye yon dosye azil pou yon moun, li trè nefas. Li gen 3 fraz. Dènye fwa m te verifye yon dosye azil pou yon moun, li te gen 5 fraz. Jodi a m verifye yon dosye azil pou yon moun, li gen 3 fraz. Lè m di moun nan, kòman w konprann azil sa, li di m pa konn kisa m pral eksplike jij la non. E l gen randevou demen si Dye ve. Li gen randevou demen si Dye ve, li gon azil, on kes azil ki ouvè ki gen 3 fraz ladann. So, kòman w pral kanpe devan yon jij pou w ap eksplike l on azil ke w genyen ki pa gen sans? Hein? Ann eseye pale avè m. Ou gen yon azil ki gen 3 fraz ladann, ou pral kanpe devan yon jij pou diskite l, pou pwouve jij lan ke wi, li dwe ba w aksè pou w gen azil lan. Pandansetan, azil lan gen 3 fraz ladann ki di, 1, mwen deside fè azil poutèt sa, paske sa rive, e mwen pè sa. Jij lan kanpe devan w pa menm pran 3 segond ou gentan fin pale. Ann pran egzanp, yon fanm k ap koze yon gason oubyen yon gason k ap koze yon fanm. Ou rive devan gason, ou rive devan fanm nan ou pral koze avè l. Nan 3 segond ou panse w ap gentan konvenk fanm sa a pou l renmen avè w? Eksplike m. Nan 3 segond w ap gentan koze, w ap gentan pale a nèg sa a pou l renmen avè w? Men, kisa azil la ye? Ban m eksplike nou yon bagay. Se sa fè m toujou di nou pran moun, m pa bezwen nou chwazi m, men pran moun ki ka jere dosye nou pou travay sou dosye nou. Ok? Ou pran, kisa nou fè, kisa nou fè pou ou lè w chwazi nou? On egzanp. Ok? Lè w chwazi nou pou yon azil, ou pote yon zo ba nou ki pa gen chè. Epi nou menm nou mete chè sou li. Epi lè nou pote l bay jij lan, jij lan li menm lè l manje l, li wè l gen chè e li gen gou. Paske zo a, se premye sa ou gen nan tèt ou a, kòm ide. Chè la, se jan nou pral anmagazine l pou n fè disètasyon ansanm avè l. Epi gou a, se epis ki pral sou li a. Epi lè w prezante l pou moun nan k ap li l lan, oubyen moun k ap antame pwosesis lan, oubyen moun k ap jere dosye a, li konprann sistèm nan ansanm avè w. Anpil nan nou pa okouran de jan sistèm nan mache. Moun nan mande w 300 dola, 400 dola, w kouri, ah, 400 dola m te fè l wi. M fè yon azil epi m gen kat travay 5 an ladan l, pa gen pwoblèm. Epi ok, pa gen pwoblèm non, ou mèt kontinye gen kat travay 5 an w. Lè w gen kat travay 5 an, pa gen pwoblèm. Paske y ap ba w l yon fwa, de fwa, men w ap gen pou rankontre ak jij la kanmenm. W ap gentan fè 10 000 dola, 20 000 dola, 50 000 dola, 100 000 dola nan Amazon, w ap gentan peye bil la pi fò, ou p ap gen yon dola k rete. Men at the end of the day, èske w ap jwenn yon rezilta pa rapò avèk sa w kreye a, avèk sa w fè a? E sa k pi enpòtan pou mwen. Paske si w pa ka jwenn yon bon rezilta, yon rezilta ki krisyal, yon rezilta ki favorab a ou menm nan 5, 10 an, 20 an, 50 an, 2, 300 dola w la pa vo anyen. Li mwens vo ke si w ta peye yon avoka 2, 3 mil dola, 5 mil dola, 50 mil dola. Menm jan w ka leve la, ou santi w grangou la, menm si pate a te vann 50 dola w ap achte l la, ou pa gen pwoblèm non paske se grangou w grangou. Enben menm jan tou, papye imigrasyon pa gen pri ladan yo. Menm jan lè w kanpe devan ajan k ap fè taks la pou ou a, ou di l, o mwen m te travay 60 mil dola pou ane a, ou pa kab di m m ap fè 2 mil dola sèlman, m ap pote l ba yon lòt moun nan. Nou pa gen pwoblèm tou. Paske ou pa menm okouran de kisa ki taks. M poko nan taks kounye a. Ann pale de imigrasyon. Trump kanpe l di l ap gen, li gon golden card pou 5 milyon dola. Ou pa menm prè menm. Pandansetan, jodi a m ap pale avè w la gen plis ke 5000 moun ki gentan voye request pou golden card lan. Gen plis ke 5000 moun ki gentan voye request pou golden card lan. Ou panse yo nan avantaj pa w? Tankou n ap pandan, m te gen de twa Ayisyen ki te bò kote m nan ki t ap di m, oh, Trump ap voye vant li paske nouvo anpil pou TPS li a. 470 dola pou yon kat travay nou peye, epi w vo anpil. Pandansetan, men l voye yon golden card pou 5 milyon dola, gentan gen plis ke 10 000 moun ki prè pou l fè l pou li. Ann di 5 milyon dola, ann di 5 milyon dola. Ok? Gen plis ke 10 000 moun ki gentan prè. So fè 5 milyon, mil, fè 5 milyon dola pa 10 000 moun prè, konbyen milyon dola l fè? A miltipliye 72 000 moun ki vini la, 72 000 moun ki vini sou Biden nan, avèk 470 dola, konbyen kòb li fè? W ap pouse kò w. Ou panse w pi enpòtan ke tout moun ki sou teritwa a nèt. Se sa m toujou di moun yo, verifye sa w ap fè. Ajanse sa w ap fè. Konn nan ki nivo w ap atake sistèm nan. Paske sistèm nan pa senp. Ok? M te vle, depi vandredi m te vle antre nan live poutèt yon sèl bagay pou m ka eksplike moun yo ke azil defansiv lan avèk azil afirmativ la gen yon pakèt bann trick ki ladan l. Malerezman jodi a e pa nan biwo mwen ye pou m ka montre nou sa m bezwen montre n nan. M panse vandredi si Dye ve m ap ka nan biwo pou m ka montre nou sa m bezwen montre n nan. Kote ke ou ka fè azil la, ou apwouve, ICE retire l nan men w. Ou ka fè azil la, ou apwouve, ICE retire l nan men w. Ou ka fè azil la tou, ou pa apwouve, jij lan reba ou l. Paske bay la balanse. Se youn nan bagay ki fè m ap pede di moun yo pa A plis B ke jodi a n ap pale a. Sorry. Se azil lan nan moman an la ki krisyal pou tout moun. Ou fè yon azil avèk moun, donk jounen jodi a la, m gen konsiltasyon azil sa m t ap fè jodi a, ke a tout rezèv e privilèj, ke l gen kòm attorney privilèj, ke m ka just di sa k rive ladann nan, men m pa ka di sa ki moun li ye. Moun sa gen 3 fraz sèlman nan azil li. Guys, evite peye bagay ki cheap tande. Paske lè bagay la 2, 3 dola, moun nan pa pran swen l. Jiska prezan, moun nan ap chache l. Mwen, m gen enfòmasyon m bezwen, m ap chache nan bagay la, m pa ka jwenn. Men yon statement yo pa fè voye ale pou moun nan. So, grenn kesyon m gen pou aswè a anvan m ouvè bagay la, èske nan azil ou a ou gen statement ladan? E sa m pral fè, e konsa m ap ouvè live la aswè a la. Èske nan azil ou a ou gen statement ladan? Ann ale. Case open. Tout moun ki gen kesyon kounye a nou mèt kòmanse poze kesyon. Èske nan azil ou a ou gen statement ladan? Paske la, m oblije ouvè l konsa. Sanba yo rele, rele, rele lan. Èske nan azil ou a ou gen statement ladan? Ann ale. I'm sorry guys. I'm sick. Sa fè m pa t fè live vandredi an, ni samdi an. Ann ale. Ou menm ki gen kesyon, poze kesyon. Nan moman an la, Trump poko deside pou l renouvle TPS ayisyen yo. E l pa deside tou pou l koupe TPS yo tou. On moun ki di yo koupe TPS la, manti l ap bay. On moun ki deside pou l, on moun ki di yo koupe TPS la, manti l ap bay. Ann ale, ann ale, ann ale. Kòmanse poze kesyon, mwen m prè pou m reponn wi. An atandan, mwen m gen yon ti pizza m ap manje la. Si n ap poze kesyon, poze kesyon. Mwen m ap tande nou. Joseph, you are here, bro. Ou gen kesyon aswè a? Èske nou te konnen nou te ka aplike pou H-1B? Si n ap travay pou yon konpayi, men sèlman li ouvè pou mas la sèlman. Nathalie, ekri m prive paske m pa ka reponn ou nan liy nan. Pou tout kesyon ki gen rapò avèk legal advice, avèk pri, li pa ka an liy. Èske si yon moun gen yon TPS, li ka vwayaje sou li? Èske ou gen travel document, brother? Kesyon sa w poze a, m pa gen pwoblèm non, eben èske ou gen travel document? H-1B an se yon kalite viza de travay. An la nuit des temps, yo te konn rele li viza travay sèlman. Kote ke anpil dè fwa, nou konn jwenn konpayi ki gen farmer yo, farmer konpayi yo, yo te konn bay moun viza sa yo anpil, yo pran nan peyi, an di Karayib yo, lòt peyi, yo fè w rantre Etazini vin travay nan jaden. Epi apre yon bon tan, 3 mwa, 4 mwa, yo fè w al lakay ou. Men kounye a la, aksè a vin ouvè kote ke si w fè mekanik, si w fè teknoloji, ou konn monte antèn, ou konn fè konstriksyon, si w konpayi w ap travay la, ka deside aplike pou ou. Men si se nan McDonald's w ap travay, oubyen nan housekeeping, yo ka difisil pou yo aplike pou ou. Ok, si konpayi a aplike pou ou epi ou kalifye, se yon bagay ki a limite tou, yo bay sèlman 16 000 a 20 000 viza sèlman chak ane, men fòk konpayi a aplike pou ou sèlman nan peryòd mas a avril. Si l pa aplike pou ou nan mas a avril, ou pa gen posibilite pou jwenn an viza H-1B an. Ok, konn gen plis ke 250 000 moun ki aplike, yo pran sèlman 20 000 moun. Ok, so se sa ki H-1B an. Gen H-1B, gen H-2B. H-2B a li menm se lè w ap renouvle. H-1B an se lè w fèk ap aplike. Nou ouvè pou kesyon kounye a. You're welcome. Kilè w vin ak dat nesans ou an, silvouplè? Nou ouvè pou kesyon kounye a. Nenpòt moun ki gen yon kesyon, so we are open. Let us know. Just ekri nan kòmantè a oubyen fè yon request epi poze kesyon an. Pa bliye guys, toujou tcheke, sorry. Tcheke dat an kot nou yo timoun. Tcheke randevou kot nou yo pou yo konnen si nou pa update, si yo pa redwi l, si yo pa retire l, oubyen si yo pa elimine l. Ok? Toujou fè sa. Nou menm ki gen an randevou, ki gen an kot defansiv yo, make sure ke nou al nan kot lan, n al dèyè resi nou, pa pè ale, y ap resevwa nou. Resevwa, al dèyè resi kot nou, pou nou konnen si nou ka aplike, pou yo konnen si nou ka aplike pou kat travay e anba azil nou. Nou gen randevou kot, ale. Pa rate randevou kot nou e verifye si nou gen randevou kot, ok? E moun ki rantre sou Biden yo, nou gen aksè pou fè azil, e Diplo gen aksè pou fè azil jiskaske m pa konnen. M pa byen konn konbyen tan w te gen sou tè a la, vin fè azil depi w sou fè azil. Sof ke azil 1 an gen yon pri, azil apre 1 an gen yon pri. Ou gen 1 an, ou gen 2 an, ou gen 3 an, ou gen 5 an, vin jwenn Diplo pou l fè azil pou ou. Pandan okenn lòt konpayi pa gen aksè pou l fè l, Diplo genyen l. Mwen travel la, èske w ka vwayaje deyò peyi an, frè m? Kote w vle ale? Depi w pa pral Ayiti, ou pa t fè azil pou Ayiti, pa gen pwoblèm. Lòt bagay ki vin genyen, se ke avèk politik migratwa gouvènman aktyèl lan, depi w pa gen lanmò, m pa t ap konseye w. Ok? Paske si w bezwen vwayaje, ou ka vwayaje nan tout peyi a si w vle. Ou gen travel, ou bezwen al fè dyaspora Ayiti, pa gen pwoblèm. Men gen yon pwoblèm, pa rapò avèk politik migratwa peyi sa, mwen m pa t ap konseye pèsòn vwayaje. Shalom pa gen klas dwa. Shalom pa gen klas dwa. Men gen anpil klas m te pran nan Shalom, wi. M te pran leadership nan Shalom. M te pran pwojè nan Shalom. M te pran mete an lòd nan Shalom. M gen anpil bagay m te pran nan Shalom. M pa wè kiyès non. Bon. Shalom nan son klas li, Shalom son lekòl li te ye mwen, frè m. Estil ye. Nenpòt sa ki gen rapò a imigrasyon avèk taks, ou ka kontakte nou. Lòt bagay. M vle raple, m vle fè nou konnen ke nan sistèm imigrasyon an, se pa sèl rezidans ki bay mwayen pou fè kòb Amerika. Kameraman nan Loulou. Kwè m pa sonje Loulou. Oh! Loulou chòv! Zanmi kote w ye? Inbox mwen. Dat m pa tande w frè m. O Indiana. Epi, m ta pral louvri yon biwo Indiana, frè m. Se yon bagay ki pa siyen, yon bagay ki pa siyen byen, wi. Ki fè m pran poz pou Indiana. Si l te siyen byen, m t ap gentan Indiana la, wi. Yeah, m konnen, m konnen gen anpil Ayisyen. Men depi nèg la pa ka mache anba sipèvizyon, frè m. Pa gen pwoblèm, brother. Nenpòt sa w bezwen an, taks, imigrasyon, ou ka toujou kontakte nou. Nou ede moun kreye biznis yo tou. Nou kouvri 2 faz nan dwa. Ki se corporate, ki tou gen taks ladan l. Ok? Epi apre sa, nou kouvri imigrasyon, ki se yonn. Imigrasyon epi corporate law. Kote nou ede moun kreye biznis yo nan corporate lan. Nou ede moun fè plan pou biznis yo, nou ede moun fè taks pou biznis yo, nou ede moun fè tout bagay ki gen rapò avèk biznis, epi ba w konsiltasyon, ba w advice pou biznis lan. Epi imigrasyon, tout sa ki gen rapò a imigrasyon depi nan viza, kat travay, TPS, azil, U visa, VAWA, green card, e citizenship e plis. Men nimewo a anlè a, papa. Men nimewo a anlè a, frè m. Nou pa gen 2 nimewo. Depi 2016. Yeah, man. Yo. Konsa bagay yo ye. So, Trump poko deside pou l chanje, pou l di l ap bay, l ap kanpe TPS. Ok? Oubyen l ap anile TPS. Oubyen l ap renouvle TPS. Sèl grenn bagay m ka asire piblik mwen an, M sezi aswè a, m pa konprann genlè paske jodi a, jodi a lendi an, ki fè ke kantite moun sa anba live mwen, paske live mwen pa konn ba konsa. E paske li monte sou kè m pou m live aswè a ki fè m vin live. Ok? Se pa yon live m konn fè chak lendi, se yon live m fè Friday and Saturday. Pa gen pwoblèm, brother. So, tout sa ki gen rapò avèk imigrasyon ki so li enpòtan pou n konnen. TPS lan, se yonn, ou pa kalifye pou li, fè azil. E menm si w kalifye pou TPS, fè azil. Wè, menm si ou pral marye pou gen green card ou, fè azil. Wè jis kote m ale? Wè jis kote m prale? Menm si ou pral marye pou green card, fè azil. Paske nan moman n ap pale a la, pa gen anyen k ap mache. Sof azil. Paske azil la, ou konn sa k fè sa, e pa paske l ap mache non. E paske pandan l pending nan, pandan l p ap mache a, y ap ba w aksè pou travay. Èske nou konprann sa m di an? Menm si l p ap mache, ou gen aksè pou travay. Kini. Sa k pi enpòtan, se ke w ap travay, w ap fè kòb, ou dwe kontinye travay pou kontinye fè kòb. Sinon, bil yo p ap peye. Èske w konprann? So, li enpòtan ou menm pou jere, pou jere sa w gen pou jere. La, nan moman n ap pale a la, azil li ye sèlman. E avantaj ki genyen, se ke yo ba diplo aksè pou l fè azil pou nenpòt moun. Nenpòt kalite moun nan, nenpòt kantite tan moun nan gen sou teritwa a. Poze m kesyon an, Paul Nelson, m ap ret tann ou. Nan radyo la poze yon kesyon, pa poze okenn kesyon. Non, depi yo revoye l pou 2028, ou pa gen dout ladan l, bro. Yo gen dwa chanje l lè yo vle. M konnen, m konn yo di depi moun nan gen plis ke 1 an, li pa ka fè azil. Wi, nan regular time nan, not in our time. Non, li pa ka ale demen paske yo ranvwaye kont li an. Sorry. Si yo pa t ranvwaye kont li an, li ka toujou ale. Bon, depi yo ranvwaye, li pa bezwen ale. Si moun nan gen 5 ane, li ka fè l, but gen kondisyon. Era, 44. Kondisyon 1 an, 2 an, 2 an edmi yo, li lejè, li lejè pa rapò avèk kondisyon 5 an, 10 an yo. Ok? M pa kwè yon moun ap ret la 5 an, 5 an sou teritwa l pa gen azil pou l pa gen tipi, pou l pa gen, pou l pa citizen, oubyen pou l pa gen green card li. Mwen gen randevou kot 18 mas, èske mwen ka gentan chanje adrès la. Wi, ou kapab. Hein? Non, ou pa kapab. 18 mas, m pa t wè mas la, sorry. M panse 18 me. Chanje adrès la kounye a p ap bon pou ou baz. Paske nan tan pou al chanje adrès lan, pou yo enfòme lòt kot lan, ou ka gentan pèdi kot lan. Li p ap bon pou ou. Ok, US, m pa konnen, drapo US. Alright, so, ok. For now, m panse pa gen anpil entèraksyon pa rapò avèk sistèm nan. Ann kontinye. Paske nou pa sanse fokis sou azil la. Ok, jodi a mwen te gen randevou lè m vini yo voye l pou 18 mas, wi. Wi, men jodi a 3 mas. So nan 15 jou, yo p ap gentan renouvle l. Yo p ap gentan ranvwaye l pou ou. Ann di chanje adrès. Lè w di chanje adrès, w ap chanje state oubyen w ap kenbe menm state lan? Ban m di l konsa pito. Pou m ka reponn ou pi byen. Lè w di chanje adrès, w ap chanje state oubyen w ap toujou nan menm state lan, w ap just chanje zòn? Ban m tann repons lan, mwen m ka chanje faz la. Paske le monde change. Imajine w Trump ouvè yon fasèt li di l ap bay pou 5 milyon dola. 5 milyon dola ki gen rapò avèk dirèkteman de miltimilyonè yo. E gen pase 10 000 moun ki gentan prè pou yo achte l nan le mond. Pandan se tan nou menm n ap griyen dan, n ap di, hey, se Trump ap vann 5 milyon dola, mezanmi, 5 milyon dola, kote moun pral jwenn 5 milyon dola sa, pandan se tan gen 10 000 moun ki gentan prè pou yo achte l. Yo p ap gen green card, yo ap gen gold card. Le monde pa fèt pou malere, baz. E te plan sijè m nan sa. Men m pa t vle ofanse pèsonn jodi a. Pou m te di ke si w pa fè anyen pou w genyen, moun ki gen lajan, si w pa fè anyen pou w genyen, y ap fè tout bagay pou w pèdi. Tande sa m di an byen. E m espere ke sa m di an pa prale, kòmsi pa prale senp konsa. Si w pa fè anyen pou w genyen, y ap fè tout bagay pou w pèdi. Yes, you can. As soon as you have $5 million. Si w pa fè anyen pou w genyen, y ap fè tout bagay pou w pèdi. Konsa lavi a ye. Ok? Ou fè aksidan machin, kisa k vin chache w? Yon machin ankò. Pou mennen w lopital. Ok? Ou fè aksidan bato, sa k vin dèyè w pou l retire w nan bato a? Yon bato ankò. Ok? Se yon tòl ki chire w, se yon tòl k ap chire w pou geri. There's nothing in this world that you gonna use will change your life without using almost the same processes. Yon moun ki blese w, se yon moun k ap geri w. Moun nan pike w, ok, pou l met san w deyò, yon lòt ap pike w pou l fikse san anndan w. Menm pwosesis yo. Sa di, sou latè, pa gen anyen pou pè. E ou k pou atake. Aswè bay rezilta ki enpòtan. Fight until you win. Nan moman m ap pale avè nou la, jodi a 3 mas. 4 mas oubyen 3 mas? 3 mas. M ap redi nou l ankò. Nenpòt nan nou, oubyen nenpòt fanmi nou nou konnen, ki nan nenpòt pwosesis la, depi l pa fè azil, li echwe. Li mèt marye, azil pou l fè. Kwè m. M te di yon bagay 3 mas konsa. Pa t gen moun ki te kwè l. E nou se te team nan peryòd yo t ap bay Biden nan, ke paspò yo pa t ka tcheke avèk yon sèl lèt lan, ke n te korije lèt la pou yo. Vin fè yo retire 2 PPP a pou yo te ka dakò R, U, W, whatever lòt ki bagay ki te ladan yo a. Ke jodi a pa gen okenn moun ki vin remèsye pèsòn pou sa. Pa gen yon Ayisyen ki kanpe sou liy nan pou l di l remèsye team ki t ap travay ki te fè yo rekonèt yon sèl lèt nan paspò a olye PPP, PP a. Oubyen GV, oubyen lòt 2 lèt li te genyen yo. Padon. Paske sistèm Amerik la pa t resevwa 2 lèt. Se yon sèl lèt li te resevwa. Non, pa t resevwa yon sèl lèt. E 2 lèt li te resevwa. Pou gon Ayisyen k kanpe, k fè yon temwanyaj pou di mèsi a tout moun ki te travay darachpye pou fè sistèm nan te rekonèt yon grenn lèt olye 2 lèt la. Kòman mesye Peralt ye bro? Tout moun anfòm wi, gras a Dye. Yeah. Kòm ni ankò. Yon moun ki text mwen la, li chanje liy panse a. So, m panse vandredi n ap pale pi byen sou sa. E n gen anpil pou n di. Men m vle nou mete, kòmanse m panse sa avèk sa. E kòmanse di zanmi nou yo. Moun ki te fè azil deja yo, n ap bezwen verifye azil nou epi korije azil nou. Moun ki poko fè azil yo, n ap bezwen fè azil. Ok? Paske se moman sa menm ki krisyal pou nou. E an mòd a moun yo, jan w tande yo konn di, se entèl k ap mennen an, enben, se azil k ap mennen. Jan w tande kolonèl konn di kiyès ki chèf la, enben kounye a, se azil ki chèf. Ok? So, m panse se yon bèl privilèj pou m pale avè nou aswè a. E vandredi, si Dye ve, n ap ka pale plis. E taks, pa bliye, si w poko fil taks, n ap tann ou. Ou poko jere dosye azil ou, ou poko jere dosye viza fiyanse w, n ap tann ou. Ok? Thank you guys. Mèsi paske w te kite m antre lakay ou aswè a.